parenn mwen. M di l yon bòn ane pou sante nou. Pa t ka tann pou m te vin di l bòn ane. Misye pral kraze peyi a. Marenn! E mwen menm sa k pase? Mwen menm wi. M vini. Oh, kòman ou ye la? Bòn ane, bòn ane wi. Oh, sa k nan valiz sa la menm? Bay yo voye pou ou. Sa yo voye la menm? Depi yè m t ap vini, depi yè m t ap vini, tout sa m fè pou m vini yè. Ou pa byen bay li. Ou mèt al mete anndan e yanm, e yanm avèk mawòk la. Non, m pa vle yanm nan. Se jodi a se salad, makawoni, poul jodi a. Anben jodi a, e jodi a w ap kwit yo marenn? Non, m pa nan bagay yanm nan monchè. Se pa bagay yanm jodi a. Depi kilè w te gentan bay, mete anndan, mete anndan. Mete anndan. E grann mwen k voye sa yo pou ou. Non monchè, grann ou ta voye poul ban mwen pou m touye. Wi. Poul peyi pou l ta voye ban mwen pou m touye. Kounya la, kounya la m vini. E makawoni avèk salad jodi a ye wi. Jodi a pa yanm nan. Ou gentan fè makawoni ak salad? Wi. Oh. An m byen vini. M pa konn si w t ap vini. M ta kite pou ou, m pa konn si w t ap vini. Sa vle di ou pa kite pou mwen? Non, m pa konn si w t ap vini non fiyèl. Woy, m pa t tande sa. Menm yon ti kòb m ta gen pou m ta ba ou la, m pa gen pou m ba ou. Depi yè m t ap vini wi. Sa k fè m pa vini, e yo t ap fè soup plizyè kote nan zòn nan. Non, ou t al mache dèyè soup ka moun. Non, m pa bezwen pil soup non. Ay dèyè visye w t ale fiyèl ki fè w pa vin la yè. Non, depi yè m t ap vini, e pa jodi a m vini. Ay visye pa gen anyen la men ni anyen nan, pa gen anyen anndan non fiyèl. Nou pa fè anyen? Non, manje gentan fin kwit. Ah ah! M vini nan move lè la? Ah, ou rive nan move lè la. E pa vant ou e gwo l ap gwo. Ou gen lajan? Non, ou konnen m manje anpil soup yè. Epi, ou konnen. E soup la ki fè w sa? M pa manje kòb nan pòch mwen menm non depi 31, depi 24 jiska 2 janvye. M pa manje kòb nan pòch mwen. Ka moun. Ka moun ap mache manje konsa? Yo, oh, men moun yo fè manje epi nan zòn nan. Yo voye bay grann mwen, grann mwen voye ba yo. Nou vin gen doub manje. Moun nan zòn nan pitit an mwen yo renmen repwoche pou moun pou manje. Pa al manje lakay yo fiyèl pou repwoche w pou manje non. M nan dèyè kon an, e men zafè yo si repwoche m, m manje, m manje nèt, dayè m pa bay moun regle anyen non mwen. Bann grangou sa yo, moun ki grangou, moun ki grangou e kon an yo tou ap repwoche moun. Ou wè m repwoche moun? Sa vre wi pitit an mwen. Ou wè m repwoche moun? Ou pa konnen depi w ap manje ka moun chak jou, chak jou, chak jou l ap repwoche w pou manje. Wi. Tankou jodi a la w manje demen si te vle w pa manje lakay. Wi. Enben kòman m fè l wi? Kòm si w te konnen kòman m fè l wi. Konsa pou fè fiyèl. Wi. Pa manje lakay yo, tankou jodi a bon 2 janvye, ou manje 2 janvye, 3 janvye ou pa manje ka moun, 4 janvye ou pa manje ka moun. Wi. Manje lakay. Manje, wi men, e sa k fè m vin la jodi a, jodi a 2 janvye. Manje gentan fin kwit. Non, mwen menm m vini m ap fè yon ti tan. M ap fè yon ti tan kounya la. Epi nan kò m, m gentan achte yon ba la. M achte soulye sa mezanmi. M achte yon ba wi. M met nan pye m pou m ka mete avèk ba la. Oh, soulye sa an ameriken w achte l, ou pa achte l nan ayisyen non. Non, lè moun yo t ap vini an yo te pote l. Fanmi grann mwen yo. Oh, fè yo pote youn pou mwen konsa tou non. Fanmi grann mwen yo. Wi. Mwen menm, m gentan santi kòmsi moun andeyò a se yon lòt bagay. Yo gon jan yo viv. Yo gon jan yo viv. Kòman yo viv la menm? Oh! Jan w te konnen an, vire tounen, vire tounen yon sèl manje y ap pede kwit. Diri, ou konnen pifò ayisyen diri yo renmen. Yo pa kwit yanm, patat. Yo pa bouyi patat chak jou? Yo pa bouyi patat chak jou? E patat yo bouyi chak jou? E patat ki fè w gwo konsa, ki fè w bouyi patat chak jou? E pa patat y ap pede bouyi chak jou? Kilè w prale la menm? Kilè m prale? Wi. E ou menm m vin wè pase ou konnen ou pa kite yon bagay pou mwen kounya la m vini. Ah, w ap fè yon semèn? Non! Menm jodi a la m prale. Mezanmi m pa gon goud pou m ba ou la menm, sa m pral fè la? Ou pa gon goud pou ban mwen? Wi, pou w ale, pou w ka peye machin pou w ale a. M pral mande prete. Bon marenn, bon m pa vini marenn lè m resi vini an ou gentan pa gen anyen. Enben si m t ap pede vini. Lè yon moun, wè lè yon moun batize yon timoun, li se dezyèm manman l. Ou se, si manman mouri e pitit ou li ye. A e sa k fè manman m pa mouri, e sa k fè ou pa fè anyen pase manman m pa mouri? Non e pa fòt mwen, sa vle di ou vini ou vini brèf. Ou pa kite manje, ou pa kite anyen. Si m te konnen w t ap vini m ta kite manje pou ou, m ta kite lajan. Deja jodi a e fèt timoun 2 janvye. Ou vin wè marenn ou, ou mete sa sou ou menm. Yon bagay ou mete sou ou lè w vin wè marenn ou an. Chak jou m wè l sou ou. Non, men menm yo lave wi. Grann mwen lave yo wi. Jodi a e 2 janvye lè w ap mete bèl rad ou vin di bonjou marenn, bòn ane marenn. Oh! Wi. Sa vle di sa sou mwen pa bon la? Ou pa janm achte yon ba? Non monchè, titi sa pa bon. Ou pa janm achte yon ba? Oh. on bagay ou mete sou la. Ou wè m, ou wè m achte ou ba m byen clean. 2 janvye, bòn ane. M byen clean. Non monchè, ou pa clean nan monchè. Oh. On vye tenis avèk on vye mayo sou pantalon. Non, non, man. Ou vin ka marenn ou monchè. Non, pa vin derespekte m la non, monchè, fò w vin bèl pou m ka wè fiyèl mwen. Si w pote on bagay, si w kite on bagay pou mwen. M pa kite anyen pou ou fiyèl. Anyen m pa kite pou lè fini m pa, depi w ap vini, w pa mete chemiz a kawo sa. Hein! Mete yon bèl bagay sou ou. M pap rete, paske m pa ka fè anpil tan deyò mwen menm. Bon, gen yon pa ka fè anpil tan deyò. M pa ka fè anpil tan deyò. Sa vle di, premye janvye m pa t vini, 2 janvye m vini. Pou m vin di w bòn ane wi. M vin di w bòn ane, m pap ka rete. Pral ale la, la fin nan kò timoun, ti mesye andeyò yo. Yo gon bagay yo pral fè nan bagay la la, nan pwogram anlè a. Yo pral nan pwogram, yo pa gen lajan? Yo gon bagay yo pral fè anba anwo a la, fòm la. Ou pa gen lajan pou al nan pwogram nan? Mwen menm, mwen menm, mwen sa k fè m vin wè. Gen gon ti kòb anndan la, ban m pran ba ou. W ap bay, men sa pou ou. Sa pou ou. W ap bay makomè m sa. Apa w ban m 5 0? Wi. Sa e sa pou mwen? Wi, sa ki pou ou, sa e pou makomè m li ye menm. Sa w ban m bay makomè w? Wi, pou li li ye. A pou grann mwen? Wi, pou grann ou li ye. Sa a pou grann mwen. Wi, sa vle di e timoun ou ye, yo pa ba w gwo lajan. M ka tou, m ka toujou melanje yo si m vle, pase mwen menm se grann mwen, grann mwen se mwen menm. Non, m pa ba w pou melanje yo. M ba w pou melanje yo. M konn sa k pa m, m konn sa k pa grann mwen. Non, m pa ba w pou melanje yo. Mwen ak grann mwen fon sèl, ni grann mwen ni mwen menm mwen menm. Ou prale la, kisa w ap fè la? M ap ba w 2 galon pou al pran 2 galon dlo mwen? A pa m ale? Wi. M annik parèt ou gentan voye m nan dlo marenn? Oh, fò w al pran 2 galon dlo mwen anvan w ale monchè. Ou pral ban m galon m al nan dlo? Wi. Bagay la pral grav wi. Men al pran, m mèt al pran. Ou gentan vini avè yo la? Wi, pou al pran 2 bokit dlo pou marenn ou, ale w prale, ou pap rete. Pa gen pwoblèm. M ap vini wi. Ok. M tou kite, an, lè m vini, m ap sot nan dlo. Nou gon mòd. M wè nou gon mòd. Depi m annik fon ti vini, w annik Epi l ban mwen, li ban mwen yon, li ban mwen yon kòb, yon 5, yon 0, afè 50, afè 50 goud wi, 50 goud wi, li ban mwen, aprè li ban m pi gwo kòb la, m tande pou m bay makomè l, al pran 2 galon dlo pou li, al pran 2 bokit dlo pou li. A vle di la, poukisa, poukisa, poukisa l pran m nan? A vle di pase m sot andeyò, a vle di m sòt? A vle di marenn mwen ye, kounye a w ban m 50 goud, a vle di kòmsi ou tou peye m, m al pran 2 galon dlo pou ou pou 50 goud? Ou t ap E pa, e pa, e pa mwen menm ou t ap ka fè, ou t ap ka fè tounen esklav ou ta pral fè tounen bòn ou. E marenn mwen, e marenn, e marenn mwen w ye, e pa rete m rete avè w. M ap gade nan la, wout lakay mwen m ap chache la. M pa pral pran tak dlo. M al lakay mwen. Koze k gen isi? Koze isi yo.